Ok. E nou salye tout fanatik nou yo. E non pa m se Genial Konpa 17 Officiel Best Haiti. Ke nou nan tounaj nan moman. Ke n ap travay anpil pou fanatik nou yo paske nou konnen pa gen fanatik, pa gen mizik san fanatik, pa gen sinema san fanatik. E jodi a nou nan tounaj nou tèt frèt. Mwen akonpanye avèk yon atis ki se Pè Vyezo. Ke li toujou avè m, bon se gras a li menm jodi a mwen nan sinema, m gen lòt aktivite mizik mwen konn fè men jodi a nou se aktè, Pè Vyezo se atis pa m, m ap rejwenn Pè Vyezo sou plato a. Pè Vyezo pa m! Oh gason m! Kòman sante a? Kòman w ye la gason m? Enben n anfòm ou konnen. Ah nou la, nou la, ou konnen. Nou sou plato a fò nou prezante fanatik nou yo paske nou gen anpil travay n ap fè sou entènèt la. M panse mwen ofri nou Pè Vyezo men Pè Vyezo pa m nan. Ah pèp la nou konn sa l ye deja, nou konnen. Nan pwen kote w pase sou rezo soso a ou pa, eskize m, m di rezo soso. Nan pwen kote w pase sou rezo a pou w pa wè Pè Vyezo. Nou konn sa l ye deja. E bon, nou menm ki pral gade videyo sa, m kwè l ap trè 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 fè nou kontan paske nou konnen Pè Vyezo a ki jan de bagay li fè deja, e fè moun ri, kòmsi ede moun, etire estrès. Men apre sa atis la kòman w ye menm? Ou n ap pèfòme, n ap bouje. Èske ou toujou ap bay mizik ou? Bon, ou konnen se devwa nou, se travay nou. Malgre gen pwoblèm peyi a, men nou menm nou pa ka gade sou sa. Fò n travay pou fanatik yo. Peyi sa pa ba manti, si w posib ou p ap fè anyen ankò non. Bon, atis ap toujou ret atis. Men sa m ta di tou wi. Paske tèt la k ap travay de jou an jou, l ap toujou travay. Monchè m p ap ba w manti atis la, se te yon espesyalman felisitasyon pou m. Mwen menm tou s on kay lanmou Pyè a pou n te rankontre. Enben ok. Pa gen pwoblèm non gason m. Nou di fanatik yo, ret branche. Ret branche, n ap pot bagay pou yo. Gen bagay. Ok. Ou ka fè pitit pitit mwen. Ou pral nan jounalis fè afè w byen. M pa di w pa ka fè ti kout bagay la pou moun ki yon kou fè l pou pa fèt. Men pa rantre kòmsi ou pral nan konfonn peyi w. Peyi w rete peyi w. Ou wè tout moun k ap fè sa yo demen y ap peye l. Ou wè sa m di w la? Tout moun k ap fè peyi Dayiti mal w ap peye l demen se vle kanmenm. Pase l se kilti w, li se peyi w, se la w fèt. Kon di mòd TT, depi w fèt, depi w wè w al gade nan gaj w ap mande ki kote w fèt. Li pa ka gen lòt bagay ki Ayiti ladan. Ayiti l ap ye. Sa la sinyifi mezanmi? Nou ba peyi a yon chans. Met tèt ansanm. Nou trèt, nou egoyis, nou pa konn viv, nou pa konn viv a ayisyen parèy nou. Lè, bon kounye a gon pwoblèm bagay. Gon bagay kounye a k ap pase nan peyi Dayiti. Si yon moun tonbe la, li mouri oubyen li endispoze. Olye pou yon lòt ta vini l pran l, se videyo li ap fè pou yo lage sou rezo sosyo. Sa vle di pa gen tèt ansanm. Pa gen tèt ansanm nan peyi Dayiti. Konsyans sa pa nan nou ankò. Nou pa, monchè gason m pa di w pa al aprann afè w. Men, soyez prudent. Pè a. M swete w siksè tou. Wòch, tout ide yo ban mwen yo, m ap kenbe yo. E Génial FM, sa se radyo. L ap rete yon patrimwàn pou jenès k ap vini an. Génial FM. Enben gason m. Pa gen pwoblèm, pè a. Nou pa ka twòp kenbe pale, m konn gen bagay pou nou fè. Monchè, se te yon lajwa kontantman wi pou m te avè w, pase m wè w pa bliye m, ou vin mande m konsèy. Bon, nan moman mwen di w se ou k diksyonè mwen menm, chak lè m bezwen konsèy. Pa gen pwoblèm gason m, pa gen pwoblèm. Dakò, enjoy a ti mizik ou, pase m w ap byen pase. Dakò gason m. Se, ou ka vin pale avè m la. Nan de twa lè w te jounalis la lan vòlè. M pa ka dekouraje l, paske lavi, e peyi Dayiti ki konsa, l pa ka rete san l pa fè anyen. Mwen m pè m fin granmoun, a pa anmède kò m pou vakabon mare m anba kòd. Y ap vole epi y ap mare w. Pa konn kiyès moun mwen ta ye. E mwen pa wè.